m ba swa pastè oubyen frè James. Chache yon moun pou mwen pou m vann kay la. M rele l nan telefòn l pa tande. M ale kote l lakay li m pa jwenn li. E m anvi fini ak koze kay sa la, m bezwen al regle lòt afè m nan pa kote la ankò. Bon, kòm m pa tande nouvèl a Jay-A menm, bon m rive kote Style la pou m mande si Jay-A pa ranse avè l. Yo, ou ta tou mete m kanpe la, nèg. M fin manke ale wi. E pa fòt mwen non menn, ou konnen. Pwoblèm yo anpil menn, m jis ap pase nan wout la. M santi m pa t ka rive la non. Se paske m ba w randevou a m oblije vini la menn. Ebyen m byen kontan. Bondye fè m la, pale m sa w gen nan freo paske w te di m pou m te vin la pou w te esplike m yon ti pwoblèm k ap, yon ti bagay k ap ba w pwoblèm, m te kab pote yon konsèy pou ou. Bon, monchè, pwoblèm yo anpil. Monchè, m tcheke w la jis pou w te ka ban m yon konsèy. Yon kote m vle ale, sa di la m pa konn si w ka refere m yon kote. Yon kote nan ki sans, ki jan de kote konsa? Ah, monchè, pwoblèm gason. Menm si m di w m pral fè yon wout gason, nan sans sa ou ka konprann bagay sa e pale. Monchè, si w pa menm di pwoblèm gason, a di nan sans sa m pa kwè m ka gen okenn konsèy m ka pote pou ou. Ou konn mwen se chemen legliz m fè. Sa vle di si gen yon konsèy m te kapab toujou pote pou ou, m t ap jis konseye w pou w fè menm wout avè m, paske menm lè w te ka gen yon bagay k ap vrèman toumante w atravè mond la, pa egzanp ou te ka gen yon bagay ki rive w, ou te ka toujou vle soti pou al jwenn yon solisyon. Men pou mwen menm, m panse meyè kote oubyen meyè andwa w ka jwenn solisyon, li pa lòt ke nan legliz non. Sa vle di si w potko konvèti, se chwazi konvèti, remèt Dye lavi w epi Bondye ap fè tout rès la pou ou. Monchè, konsèy la bon se vre, men nèg yo bay pou Bondye a menn, misye pran anpil tan pou l reyaji. Imajine w, si w wè menn moun ki konn anndan legliz wi, dyab la nan bouda menn, alevwa mwen. Monchè, m fèk lakay Djino m pa wè l. Gad kòman solèy la cho, m ap plede mache ak solèy la, m pa janm ka rive lakay li. Lakay li m ta prale, banm tann. Style! Yon ti bagay. Sa li di w an afè ak dyab? Monchè, m ap gentan pale menn. E kisa w gen la nèg? M ap gentan pale. Se pa mwen pa mache misye, misye pa menm fin tande menm misye verite la. E pou mwen misye etone l ale, sa li di w gen Bondye. Kòman ye la? Mwen byen cheri, ou menm? Ah m anfòm. Mwen pa la, lakay ou m ta prale la. E vre? M byen kontan mwen kontan ansanm avè w la. M te mande w si w pa pran nouvèl a Jay-A menm. Mwen pa pran nouvèl li menm. Ah bon, sa vle di li pa rele okenn moun nan katye a? M pa konn sa m pa konnen men li pa rele m. E ou pa te gen nimewo telefòn li, ou pa eseye rele? Non, m pa t gen nimewo telefòn li. Li vin ale, l ale tou, li pa di m anyen. Bon, m pa ka rete non. Kote yon moun soti anba a, paske li la cho. Yon lòt fwa. Ok, yon lòt fwa ankò. W ap fè sa? Wi, sa va. An nou kontinye ansanm. Antouka, pito m ale lakay mwen, men nan sans sa, sa m ta konseye misye, m ta konseye misye pran chemen legliz, paske pita ka pi tris pou li. Wè jodi a, m pa vin la pou m ranse menm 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 menm. E fè vit vin pale ansanm avè m pou m ale. M la, se pa vre? Wi. M pa konn moun ki kaka w fè m nan. Sa m fè? Kòb sa pou m te ba w li menm oubyen m te ba w achte byen bèy sa yo pou sa m te ba w li menm? M pa konprann non. Bon, ban m fè travay, m ap fè travay la e fò m jwi ladan tou. Kote travay la? Kot travay sa chita? Bon pou moun kote m separe lajan bèy w ap vin di kot travay la. Rès la, travay la se ou menm pou ki degaje w pou fè l. Mwen pou ki degaje m pou m fè l. An pasan, m wè w salye Son lotrejou, m wè w sèlman salye l ou deplase. Kòb la kenbe nan men w, se pa vre? Son? Non, m te ba Son lajan. Se ou te ba Son lajan. Se ou pou ki konnen, ou menm pou ki fè rès travay la, m te ba Son lajan. Fin pase m nan farin. Lè fini wè pou Son, sa li pa pwoblèm, paske Son deja la deja. I voras. L ap manje lajan, i pa konn ki lajan l ap manje. Men Jerry, lòtrejou mwen wè Jerry, ou salye l tankou se nèg ou wè i blage, ou pa fè travay ou mache. Pou Jerry a menm, m pa konprann Jerry lòtrejou menm. E lontan lè nou te leve sou katye a, tout fanm Jerry te wè, li te renmen tout, li t ap blage tout. Pou Jerry wè m lòtrejou, m bèl, m fre, Jerry pa janm di m anyen. Men sa se travay ou ye cheri. Ou pral chèche Jerry, ou pral voye Jerry sou wout mwen. Lè sa ou gentan voye Jerry sou wout mwen, rès travay la m ap fè l pou ou. Fanm li pa ba tèt ou pwoblèm. Paske m wè i vle fon wout la, i te mèt te ba papa Bondye jounen i pa ka fè wout sa. Epi ou pa bezwen pè, paske ti nonm li deja nan men m deja. Ou mèt ale pou Jerry m ap regle sa. Dakò. M swete w fè sa. Ok. E kòman w ye la menm? M la poze poze m. Ou wè m poze. M wè sa wi. Epi anyen anplis. Ah e sa w jere menm depi lòtrejou m fin wè w, ou ta ban m anbri lakay la, mwen pa janm pase menm. Ou konnen pwoblèm tan an, e pa fòt mwen, e pwoblèm tan an. Ou konprann? Sa vle di m toujou panse avè w wi men e pa fòt mwen, m pa ka, tan an pa pèmèt mwen menm. Epi apresa. E poukisa w pa pase lakay la nan jou w la pou nou fè ti manje ansanm? Ou konnen m pa gen moun lakay la, mwen sèl ki lakay la, m ap viv. Sa w di a li t ap enpòtan se vre, men pa bliye, m pa di w m p ap kapab non, men l ap yon ti jan difisil pou mwen. L ap difisil pou ou, men se pa pou mwen menm. Dayè, nenpòt sa w vle, m ap ka jere l. W ap ka jere m nan nenpòt sa m vle a. Wi, nenpòt sa w vle a, m ap ka jere l. Yana, ban m di w byen, nou rekonèt lontan se vre, e se sou katye a la nou viv ansanm, sa vle di, m pa di w pa ka ban m nenpòt sa ke m te kapab bezwen non, men li enposib. Wè mo enposib la, m pa gen nan kalandriye m. Li ka difisil pou ou, men depi yon bagay difisil, ofiyamezi w ap aprann fè, w ap wè li fasil. An mwen m pa gen okenn pwoblèm. Pa gen okenn pwoblèm ansanm avè w. Jodi a w pa ka pase lakay la, pa gen pwoblèm, men demen, aprè demen, m ap tann ou kanmenm. Mwen pa pwomèt ou, men m ap analize bagay yo pou m wè kòman yo ye. Paske m ap di w byen, pou w al kay yon moun pou moun ofri w nenpòt sa ke li kapab bezwen pou ba ou a, fò ke w gen enterè nan moun sa. Mwen kwè ke m pa gen okenn enterè nan ou. Ou pa mennaj mwen, ou pa madanm mwen. Nou pa yon fanmi, nou senpman nou rekonèt sou katye. De ki enterè pou ban m nenpòt sa ke m bezwen? Non, non, non. M ap, m ka toujou ofri moun, men m pa bezwen enterè nan ban m. Jis, m se yon moun ou te konnen m depi lontan, e kounye a m vin gen ti mwayen. Jis pou m agrandi richès mwen, depi m wè moun nan pa ka, m vin nan yon pozisyon m ap ede l. Jis sa, n ay manje, nou bwè, nou pale, epi nou rantre lakay nou, anyen ankò. Dayè ou pa yon lèd ti gason, ou bo, ou byen kanpe, e depi lontan m te toujou renmen w sou katye a. M pa konn sa w, n a prale oubyen w ap rete? Ban m di w Yana, m toujou tande granmoun yo di sa e se yon reyalite. Ou ka toujou wè de moun sanble men yo pa ka ansanm. E sa k fè sa? Paske sosyete a li menm yo ta toujou anvi wè de moun ki sanble epi pou se de moun sa yo ki ansanm. Men sepandan, ou ka toujou ta vle pou mwen avè w nou ansanm men li ap. Non cheri, pa met sa nan tèt. M gen lajan, m gen tout sa m bezwen, m al chache yon moun ki gen tout sa li gen tou, m genyen pou m ansanm avè l. Jis ou pa genyen, m ap pran w, n ap ansanm, nou marye. Apre sa, pou m ede w, pou m ede fanmi w. Pi gwo maryaj m fè se nan bòlè. Poukisa gen lannwit gen lajounen? E poukisa ou di jan de pawòl sa? M ap deteste w aprè. Men jodi a m p ap ka di w. Ok, ebyen, Jerry, kòm ou konnen kay mwen, kòm ou konnen kote m rete, kèlkeswa lè a, jou a w vle a, m ap lakay la, m ap toujou disponib pou ou. Pa gen pwoblèm. Epi m ap rele w pou m di w. Toujou rete jan w ye a, wi. Dakò, pa gen pwoblèm. M ap toujou ret konsa.